E sa yo, kòm nou wè la polis ap mete, mesye fòs de lòd yo ap mete nou. Kote, kote? Frè m, m tande w di se pou sa w soti. Ki kote w te ye? La. La ki kote? Nan, nan. Fè l tande, fè l tande. Mwen m pa te nan manifestasyon. Ou pa te nan manifestasyon an? Men ki kote w te ye? La ki kote? Èske w t al nan dechoukaj? Wi, m te la tou. Bon, wè, nou wè kòman m ye, mesye. Ou te ladan l? Wi. Ok. Poukisa w al dechouke? Sa k pase? Poukisa m al dechouke pa vi a pa ofri m anyen la? Pandan se tan, moun ki genyen yo, menm lè nou pa t pote yo mande yo 50 goud, 25 goud, yo pa t ba nou l. Men fòk chèf yo eseye konprann sa tou pa. Yo konprann. Fòk yo eseye konprann sa. Pou gen tan chèf yo, si chèf yo pa te konprann sa yo pa jwe, yo t ap gentan pran m. Yo demantibile m anba kout bòt. Kout ba, ou pa vle non chèf m deja, depi m soti la. M te ka, wi m ap montre w pa bezwen kout bòt. Sa vle di la, sa k ap pase a, sa k ap pase yo, chèf yo sibi anpil. Men nou menm, chèf yo, fòk nou wè ke pèp la grangou tou. Wè mwen menm se lakay mwen m te ye, se tande m, wi, se tande m tande bagay la ap fèt. Apèn sa, mwen se Madeline m ye menm. Ou poko pran anyen? Ou pa t gentan pran anyen? Non, wè sa ki nan tèt mwen an, se apèn mwen antre. Lè m wè bagay la, m di m pa vle. De preferans pou m al mouri pito. M mete tèt mwen deyò pito. E andedan an genyen gaz. M pa pran anyen. Ou se moun Madeline? Ki kote w rete? Andedan nan bouyi. Kòman w rele, madam? Kòman w rele? Kòman w rele? Love m rele. Love kisa? Love kisa? Love. Ok, misye rele Love, mesye. Wi. Wi, w a di, men ki jan ke nou sot di la, nou sot ap pale.